Armida News. Nou salye pèp ayisyen an, frè m, sè m, konpatriyòt nou yo. Nou salye dyaspora a an jeneral. Nou salye kouraj chak grenn vanyan, spesyalman moun Wanament ki pran kouraj yo ak de bra, ki di non Ayiti p ap retounen nan esklavaj. Nou salye konviksyon chak grenn ajan BSAP ki kriye wo e fò, boulèt se pousyè, à la guerre comme à la guerre. Armida News. Yo prale jiskobou ak batay popilasyon an. Sa fè n santi Ayiti gen moun toujou. Nou konprann li trè fòmal, lame Dayiti, lapolis nasyonal, le gouvernement haïtien, malgre lame dominiken rantre sou teritwa papa Desalin nan, yo rete bèbè, yo fè silans, yo pa janm reyaji. Armida News. Nou konprann li trè fòmal. Gouvèneman dominiken an sòti arete sou arete. Yo pran sanksyon kont pwòp sè nou, frè nou k ap viv nan peyi yo a. Gouvèneman nou an rete an silans. Li pa janm reyaji. Sa fè nou konprann machann peyi yo negosye ak Abinader pou ta vann Ayiti nou an. Se pou rezon sa a, nan non Viv Ansanm, nou di non! Ayiti pa ka vann. Ayiti p ap peri. Nou konprann li trè fòmal. André Michel pa yon diplomat, ni l pa moun Nòdès. Armida News. L al reprezante pèp ayisyen an. L al reprezante popilasyon Wanament la nan diplomasi dominiken. Se pou rezon sa a, nan non tout geto yo, Armida News. nou menm reprezantan chak geto, n ap di Sendomeng, nou gen ase. Nou deja kòk, nou konn sa k rele gagè. N ap di Abinader, lè pwa a te vèt, li pa t fè mamit. Se pa lè l sèch. N ap pwofite pou n di gouvènman ayisyen an, lavi an vwayaj, men penitans gen jou l. Nou pa la pou n bay presyon, konsa tou nou p ap pran nan entimidasyon. Ayiti cheri nou an, yon sèl pèp, yon sèl peyi, Armida News. yon sèl Ayiti. Se pou rezon sa a, n ap pwofite pou n mande tout moun pwovens, nan kat kwen peyi a, nan 10 depatman jewografik la, nou konn travay, nou konn fè manje. Nou konprann, nou menm reprezantan geto yo, nou fè nou soufri, nou fè nou ditò, nou fè nou mal. Men, Ayisyen rete Ayisyen, pwoblèm Ayisyen trete an Ayisyen. Se nou k pou defann tèt nou, se nou k pou regle afè nou pou kò nou. Nou mande tout moun nan pwovens yo, madan Sara yo, rantre a manje nan kat kwen peyi a. Pou pèp la gen manje, pou pèp la jwenn manje. Nou garanti ak tout franchiz, pa gen pèsonn k ap gen okenn pwoblèm. Pa gen machin k ap kanbriyole, pa gen anyen ki ka rive pèsonn moun. A tout konfyans. E n ap rete pou n di. Armida News. Pèp ayisyen an, nou menm, nou disponib e dispoze pou batay peyi a. E pa jodi, pa demen, Ayiti ap libere. Ayiti p ap peri, Ayiti pa ka peri. Notre Haïti chérie, la plus belle des Antilles. Merci.